So, yon lòt fwa ankò, nou nan vil Okap, n ap mache, mezanmi. So, se bèl bagay. Vin fè moun yo kouri la non. So, Bertley, man, di mwen kòman ou retwouve ou Okap, man, pandan eksperyans ou la. Ah, mwen kapab di se yon trè trè bèl eksperyans li ye. Yeah. So, mwen kontan, man. Men di mwen kisa, pandan w ap vizite Okap lan la, di m kisa ou jwenn ou renmen plis nan Okap lan. Bagay la pral grav wi. Mwen renmen, sa m te ka di, mwen renmen kasav yo. Yeah. Mwen renmen anpil dous nwa, anpil tablèt, right? Yeah, bro. Ou mal pati. So, mwen vrèman renmen yo. Yeah, men ou pa gen yon lòt bagay ankò? Ah! La pral pi grav toujou. La pral pi grav. Gen yon bagay mwen renmen anpil, anpil. Mwen renmen ti tete medam yo, gen bèl tete. Oh! Jun, talè, talè, talè. Jun, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Jun, retounen ankò, retounen. Oh! Ti tete medam yo, gen bèl tete. Oh! Jun, e men l di l vre. Medam yo. Ou renmen tete medam yo, men kòman ou fè wè yo? Èske ou fè eksperyans avè yo deja? Pa vrèman eksperyans, but I can see them. Men bon anglè. M ka wè yo. You know what happened? You know me, I know you. Pase yo pa mete soutyen, non. Ti pwen tete yo parèt nan mayo, epi yo gon mòd yo mete ti bagay pou tete a parèt tou jòn sou kote, mwen wè. E tout dega sa l fè la? Gade tenten John lage l la. Oh shit, medam se a felisite. Fanm Okap pa nan met soutyen, medam respè kenbe la, men pa kite yo kraze tete nou. Gen anpil fi isit ki fè sa. Men di m kisa pandan Okap lan tou ou wè ke ou pa renmen? Ah, sa mwen pa renmen, ah, w ap vin mete m nan zen wi la. Se de opsyon wi. Ou pap tonbe nan zen monchè. So the same thing man, still. Kisa li ye la? Too much fatra. English talking. I don't like that, man. Oh man. I'm sorry. So, meri Okap lan pran responsablite ou netwaye vil lan. Hey, se pa sèlman meri an non, se tout pèp lan. Paske si n ap tann leta k pou vin fè, leta ka fè yon ti kal bagay, men nou menm tou fòk nou pwòp avèk tèt nou tou, right? Efektivman vre sa l di a gon pakèt reyalite wi. So, se nou youn pa jete fatra nan lari a, but ann kenbe peyi a pwòp, ok? Nou gon bèl peyi. Nou gon bèl peyi. Cheers.